Sijè nou aprann ke te debate nan komite sa li swit a, nou kapab di, entèvansyon komisè Muscadin ke te fè nan swadizan otèl ke Didier Saint Juste ap dirije. Donk, se kisa nou kapab di popilasyon an nan kad entèvansyon sa? Bon, e nan kad dosye sa, m panse ke entèvansyon ki te fèt avan yè swa, ozanviwon de minwi, 11 è di swa a minwi, kay nan otèl Charles Didier Saint Juste lan, sa te entèpele nou paske anpil moun t ap rele nou, t ap ban n enfòmasyon sou bandi Maryani an ki se Boutba, ki ta prezan nan otèl la avèk 6 lòt bandi parèy li ki ta vin nan yon antèman. Donk, nou tèlman resevwa apèl, donk popilasyon an te santi li ensekir, nou menm nou te oblije desann anba. E lè nou desann anba, donk premye moun nou jwenn se Didier Saint Juste. Donk pa bliye nou te di, yo te di Didier te blese nan entèvansyon an, donk mwen menm jwenn misye avèk tout sante li, donk nou pale avèk li. Mwen fouye otèl la an kèlke sòt, gade chanm yo, e vire, e gen chanm se a Inops ke li lwe, se a Swis ki lwe, se pa yon otèl kote ou ka vin pase kèlke, yon jou, 2 jou, men se otèl ou fè, ou lwe pou 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, swivan enfòmasyon ke nou jwenn nan otèl la. Men pa rapò a entèvansyon ke komisè a te fè a, donk ki te genyen, e siman li te enfòme de bandi an, e misye te debake, e avèk 4 ou 5 nèg, kòmsi vin swa arete misye. Donk, lè n rive, donk nou te poze kesyon, e non sèlman a mèt otèl la, nou te fè pa ozanviwon, e nou te poze kèk kesyon. Donk, pa t gen anyen pou yo te wè avèk Boutba, ki se chèf gang Maryani an, avèk 5 lòt nèg, 6 lòt nèg. Alòske se te yon nèg ki te mouri, yon sèten de Salomon, li gen 2 pitit, youn te an Frans, youn Provo, se sa esplike nou, ki te vin nan antèman an, e se moun Pò Sali sèlman ki te inikman ki te nan antèman sa a. Donk, pa t gen afè de Boutba ditou, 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 e pa rapò a enfòmasyon k t ap sikile sou rezo sosyo yo, ki ta fè konnen misye te la. Donk, e Didier Saint Juste la, nou gade li, donk nou te entèpele li, li se yon anplwaye ministè lajistis, e l ap travay nan SAT, SAT la se Service de Transport d'Approvisionnement Entretien du ministère de la Justice, la Santé et de la Sécurité Publique, SAT. Donk, misye gen yon lèt de transfè nan men l Okay, donk byen ke m di l pa janm vini, men misye gen yon lèt de transfè ke l ban mwen kòm anplwayè pakè Okay. Donk, misye gen zam, yon zam 9 milimèt ki legal, gen yon pèmi, e se avè l, m pa konnen si t ap, kòm li te gen dè echanj de tir ant li menm e komisè a, ki t ap fè echanj de tir. Donk, nou menm, kòm nou te di l deja, e n ap tounen di l ankò, an fonksyon de la konpetans teritoryal, donk pa gen okenn komisè oubyen pa gen okenn otorite ki kapab opere nan yon jiridiksyon ki pa jiridiksyon pa w. Petèt polisye, kèlkeswa polisye l te ye a, ou pa kapab opere nan yon jiridiksyon ki pa jiridiksyon pa w si w pa genyen yon konpetans nasyonal. Paske genyen moun ki gen konpetans nasyonal, ou konprann, rapidman, li gen dwa vin la, vin Okay, sèlman l alète ke otorite a l ap la. Donk, si komisè la li menm li te viktim nan kad entèvansyon sa, l t ap viktim pou tou je l. Paske li pa t mete ni pakè okouran, li pa t mete ni lapolis okouran. Donk, otomatikman, ou ap viv, ou parèt anndan yon jiridiksyon ke ou pa gen konpetans pou li, ou se yon sivil. E lè ou se yon sivil, ou gen bagay ke ou pa ka fè. Kòm se yon komisè gouvènman ou ye, lalwa ba w yon seri de pwoteksyon ki pèmèt ke ou gen sekirite w, ou gen zam ou nan machin ou, ou ka mache, ou ka deplase avèk li. Men al fè operasyon, al arete moun, al egzekite moun, oubyen al arete moun ki pa nan jiridiksyon w lan, sa se hors la loi. Lalwa pa mande sa, e ou pa gen dwa fè sa. Donk, ou pa gen dwa fè sa. E si w fè l, li kontrèman a la lwa, e sa k ka rive w, nenpòt bagay ka rive w. Imajine w ke w al fè yon entèvansyon, w pa avèti lapolis, bal ap tire, lapolis ka parèt, li mete bal sou ou. Nenpòt moun ka parèt, mwen menm, m ap fonksyone, m ap travay, m ap nan patwouy, m ap fè entèvansyon, m tande bal ap tire, m e pa lapolis, lapolis, e pa lapolis, e pa lapolis, donk m ap parèt, m p ap gade w nan je, m ap met bal sou ou. Paske se bal k ap tire. Donk, sa k fè ke, e klèman, lòske ou pral nan lòt jiridiksyon, mwen menm, m te gen yon entèvansyon m pral fè Leyogàn, entèvansyon m te fè Leyogàn nan, lè sa se komisè Lafontan, mwen rele l, li ban m antre dè lye, li ban m yon jij de pè akonpanye m, komisè polis la ki se, direktè polis la ki se Orival lè sa, li rele DDO, DDO ban m bakòp Udmo, nou planifye, mwen rantre a 4 è di maten, 5 è di maten, m ale, m arete Camelo, mwen soti avè l Leyogàn, mwen rantre avè l Okay. Sa se omològ mwen Lafontan ye, mwen rele l, mwen pale avè l, li ban m antre dè lye, e bagay la fèt jan lalwa mande l pou l fèt. Donk, moun k ap fè jan de bagay sa yo, se dezòd k ap fèt, oubyen m pa konn si se hit ou si se views y ap chache, men lajistis pa viv de skandal kounye a. Nou pa ka fè skandal nan lajistis, donk fò nou travay pou ke nou ranfòse lajistis, pou nou rann lajistis pli fò pa rapò lè n ap aplike sa lalwa di nou an matyè de konpetans tèritoryal. Komisè Muscadin li menm li toujou ap di ke pa gen okenn pwoblèm si toutfwa l ta remake bandi nan kèlke zòn, nan kèlkeswa zòn anndan peyi a, donk sa pa ka, okenn moun pa ka anpeche l al pouswiv yo. Donk ou menm ou pataje avi kote ke donk fòk li fè antre dè lye oubyen fòk li ta mande yon otorizasyon e donk siman pou l ta antre pou yon bandi sitou nan jiridiksyon pa w la. Donk kòman rapò ou menm ansanm avèk komisè Muscadin an ye donk jodi a? Si m bezwen komisè a administrativman, m ap rele l. Sa vle di si m pral fè yon operasyon Miragwàn, si m gen yon moun m ap chèche Miragwàn li ye, m ap rele komisè a pou l ban m antre dè lye. Paske al opere Miragwàn, si yon ensidan pase, kiyès ki pral responsab? Sa m ap fè la? Se kisa m pral di minisè lajistis? Kisa m pral di? Donk se nòmal pou m gen antre dè lye komisè a, komisè Miragwàn nan, pou m lapolis okouran de travay mwen, de sa m ap fè nan zòn nan. Se nòmal, si komisè a gen yon operasyon l ap fè, li gen yon moun l ap pouswiv ki fè yon enfraksyon nan jiridiksyon Miragwàn, ki rantre Okay, l ap rele m antanke omològ li pou l di m vwala, donk mwen menm m ap di l pa gen pwoblèm CG, lapolis a dispozisyon w, fè travay ou. Paske n ap fè menm travay. Men n pa kapab rete pou kò l pou li desann, debake a 11 è, minwi di swa, kay yon komèsan, yon òm dafè, pou al kraze baryè l, souke baryè l, sou pretèks ke li gen bandi, li se bandi, li gen bandi lakay li, san ke le pakè okouran, san ke lapolis pa okouran. Zak sa yo, yo ilegal, yo abitrè, nou pa kapab ap bat bravo pou yo. Alòske si l te rele nou, nou menm, li te mete nou okouran, nou te kapab ba l tout akonpayman nesesè e posib pou ke pou bagay la fèt jan lalwa mande l. Donk, nou menm, kòm nou se yon legalis, nou se yon pwosedirye, nou konn sa, tout sa pou nou fè. Donk, ke m byen avèk yon komisè, ke m pa byen avèk yon komisè, ke m gen bòn relasyon avèk komisè, ke relasyon nou pa yon bo fiks, m bezwen l, m ap rele l. Paske se pou le peyi. Ou konprann, dirijan pa gen nan fache, dirijan pa nan fache nan chire pit, tout fwa se yon travay k ap fèt pou le peyi. Ou bezwen m, rele m. Mwen bezwen w, m ap rele w. Paske m konnen kote w ye a, se ou chèf ki la, se ou pou ban m rantre dè li. Paske otomatikman, yon nèg ou antre lan jiridiksyon Okay la, pandan m komisè gouvènman, ou pa chèf. Ou se yon sivil. E si w fè yon zak, y ap arete w. E si sekirite w koze w y ap arete w. Paske ou se yon sivil, lalwa pwoteje w pa rapò a tit e grad ke w genyen an, ke w ka pote zam nan, ou ka gen sekirite a nan machin ou, men fè dè operasyon, fè dè operasyon, ou pa gen dwa sa a. E lapolis, m ap enstwi lapolis jodi a, nenpòt lè zak sa yo fèt nan vil la, pou ke yo pran dè dispozisyon, yo mete moun sa yo hors d'état de nuire. Gen yon ankèt k ap mennen bò kote mèt otèl la, donk nou konnen te fè 2 bal, èske gen yon ankèt k ap mennen si li pa ta nan afilyasyon avèk gang Gwoup de Mariani? Bon, mwen menm, e misye gen yon 9 milimèt, bon se li ki nan men m la, sa se pèmi pò dam misye a, donk li nan men mwen, e zam li an, li nan men m, donk se yon mezi konsèvatwa nou pran pou ke nou kapab, pou misye kapab rete a dispozisyon lajistis pou nou kapab apwofondi ankèt ke n ap mennen pa rapò a sa k t ap di yo. Ok, men, kòm di w misye se yon anplwaye ministè lajistis, sa k fè ke m di w, nou pral pwodui yon rapò nou, voye l ba ministè la pa rapò a ensidan ki pase a, pou ke ministè la li menm ka pran dè desizyon ke li dwa. E komisè, e selon entèvansyon ke ou gentan fè, donk èske ou konfime, ou gentan konfime pa ou menm ke bandi bout ba e sòlda li yo pa t gen prezans yo ditou nan depatman, ke se swa nan komin Pò Sali? Si te gen bandi Pò Sali, li pa t ni bout ba, ni sòlda l yo. Donk mwen menm pa gen bout ba, bout ba pa t Pò Sali ni avèk lòt gang parèy li yo. Te ka gen lòt, m pa konnen. Men se pa t moun sa yo ditou, ditou, ditou.